Mezanmi 6 moun yo rache ak manchèt boule e prèske tou vivan anbyen nan Leyogàn bagay la konplike kote nou menm nap pale la anbyen yèreswa anbyen te gen yon brigad ki te fèt e nan zòn e Petite Rivière anbyen e seksyon kominal de Leyogàn anbyen genyen yo ta fè konnen ke genyen moun kap vòlè bèf anbyen kap bay pwoblèm nan komin nan kap bay pwoblèm nan zòn nan anbyen yo menm E moun nan zòn nan, popilasyon an, anben, yo met tèt yo ansanm kote yo menm yo fè yon brigad chak swa, kote yo menm yo ap veye moun sa yo, yo ap veye bandi sa yo, paske, daprè enfòmasyon nou menm nou arive jwenn, anben, chak maten yo leve gen zòn yo jwenn kote moun yo kòche bèf yo, anben, yo jwenn san atè, yo jwenn po bèf la, epi moun yo menm, yo pran bèf yo pou yo al vann nan mache piblik oubyen tou pou yo fè lòt bagay, anben, popilasyon an mete tèt yo ansanm kote yo menm yo fè yon brigad, yo ap veye moun nan zòn nan. Anbyen yè dimanch swa, anbyen kote yo menm nèg e Petite Rivière e seksyon kominal de Leyogàn, anbyen yo arive mete men sou 4 moun, kote yo menm moun sa yo, yo mete dife sou yo, yo boule yo tou vivan, donk e popilasyon an li menm li mande sekou lapolis pou kapab ede yo wè kòman yo kapab e mete men sou vòlè sa yo, donk men malgre genyen moun ki ta fè konnen ke moun sa yo menm yo inosan paske yo pa kenbe yo avèk prèv, donk Se leswa yo kenbe yo, yo pat jwenn yo avèk bèf, anben yo ta akize moun sa yo kòm moun ki vòlè bèf, donk nou menm nou pa ta swete ke bagay la ap mache konsa, pou yo ap touye moun san ke yo pa gen okenn prèv, donk se akize yo akize yo, yo pa kwaze yo avèk bèf, anben gen moun ki ta fè konnen ke sa se yon enjistis li ye, sa se yon vyolans yo fè sou popilasyon an, donk yo ap mande pou lajistis kapab entèveni nan sa, pou lapolis kapab ede moun sa yo pou wè kòman fanmi sa yo kapab jwenn jistis. Anbyen nan menm kontinite sa, anbyen genyen 3 nèg ki te nan yon machin daprè enfòmasyon popilasyon moun nan zòn yo ta fè konnen, anbyen 3 nèg sa yo te nan yon machin ki ta gen plak ofisyèl, se ta sa yo rapòte, anbyen ke yo fè konnen ke 3 nèg sa yo, anbyen popilasyon an te lage dèyè yo, lè yo prèske rive nan zòn Maryani, anbyen yo te mete men sou moun sa yo. Anbyen yo boule 2 ladan yo epi yo kite youn, lòt la li menm pou yo kapab poze l kesyon pou l kapab bay rès nèg yo paske yo ta akize moun sa yo kòm moun ki vòlè bèf nan zòn nan, donk nou menm nou pa ta swete ke sa fèt konsa, men daprè anpil enfòmasyon ke nou menm nou arive jwenn yo di moun sa yo, yo abitye touye bèf e nan zòn e yo abitye touye bèf yo epi yo ekòche yo apresa yo pote yo pou yo al vann yo nan zòn Kankraf, anbyen. Daprè enfòmasyon gen youn nan moun sa yo yo ta touye yo, moun sa yo li menm se yon nèg k ap travay nan labatwa mache piblik, sa vle di moun sa li menm li abitye touye bèf deja, li abitye touye bèt deja, anbyen daprè kazèk seksyon an, anbyen li menm li ta fè konnen kote li menm li pale, li di ke lapolis enpwisan avèk abitan sa yo paske moun sa yo trè kriyèl ke lapolis pa ka rive pran kontwòl yo, donk yo menm sa yo di yo ap fè a se li yo ap fè depi ke Yo konnen yon moun vòlè nan zòn nan, anben yo menm se touye y ap touye, se rache y ap rache l ak manchèt. Donk nou menm nou konnen lajistis pa fèt konsa, e pèp la pa ka bay tèt yo jistis, men nou konnen peyi a prèske pa gen jistis tou, ou oblije ap viv konsa paske menm kou ta arete nèg la, depi l pa gen prèv nan men l, depi ke ou pa t kenbe l nan bèf la, anben yo kapab lage l, e konsa tou, gen moun ki gen moun dèyè yo tou k kapab lage yo tou, anben kazèk zòn nan, anben li fè konnen ke lapolis enpwisan avèk popilasyon an paske moun sa yo, yo trè vyolan depi yo di yo menm yo ap fè yon bagay anben yo fè l, anben yo met tèt yo ansanm kote yo menm yo fè brigad, yo ap veye moun avèk bèf, anben kazèk la li menm li pwofite fè konnen tou ke depi plizyè mwa yo toujou ap jwenn kote nèg ki kòche bèf yo men yo pa janm jwenn vyann yo, se po a yo jwenn, se san yo jwenn atè nan plizyè zòn, donk bagay la ap repete plizyè fwa, se chak jou popilasyon an ap plenyen yo gen bèf pèdi, anben popilasyon an te chwazi mete tèt yo ansanm pou yo wè kòman yo kapab kanpe kesyon sa, anben yo arive mete dife sou 6 moun, donk mezanmi bagay la li konplike, li tris, donk nou pa konnen èske sa gen moun ki ta fè konnen ke gen moun ki inosan ladan, èske se vre oubyen tou èske gen ki koupab ladan, anben popilasyon an li menm li pa bezwen konnen si w koupab a si w pa koupab, anben depi yo kenbe w nan nwit, anben yo mete dife sou moun sa yo, yo boule moun yo. Donk nou menm èske se konsa peyi a dwe mache, èske se konsa lajistis dwe fonksyone, èske se pa leta ki pou bay jistis, èske se pa leta ki pou di si yon moun koupab ou non, èske se pèp la ki pou ap aji konsa? Donk genyen plizyè moun ki kapab viktim konsa, gen inosan ki kapab viktim konsa. Si ke ou gon ijans ou soti nan nwit de pèp la mete men sou ou, si w pa gen, bon, si Bondye pa pou ou, anben nèg yo ap gentan boule w, y ap gentan touye w. Donk nou menm nou pa ta swete ke pou bagay yo ap mache konsa, fòk leta kapab pran responsabilite l paske 6 moun sa yo ki pèdi lavi yo a, pa gen moun ki kapab di èske yo koupab oubyen èske yo pa koupab, se yo menm ki pou ta konnen, donk ou pa kenbe yo avèk prèv nan men yo. Kesyon brigad la mezanmi fòk li ta genyen lapolis ladan omwen ki ta kapab arete moun nan epi mennen li lajistis pou yo poze li kesyon pou l konnen oubyen tou pou yo vini avèk prèv. Donk touye moun nan konsa, mete dife sou yon moun ki tou vivan, donk mezanmi bagay la li vrèman konplike, li vrèman tris pou nou wè se konsa popilasyon an ap viv. Donk anbyen Leyogàn nan moman n ap pale a la li leve an dèy, li leve ak dlo nan je, gen anpil fanmi k ap kriye, sitou avèk pami moun ki viktim yo. Donk ou menm ki ta gen kouzen w oubyen kouzin oubyen frè w oubyen tonton w ki ta viktim nan yon move kondisyon konsa, donk ou raple kijan sa t ap fè w mal, paske si moun nan li menm li pa koupab vre, li pa vòlè bèf vre, epi pou wè se konsa yo ta touye l, donk bagay la t ap vrèman bay pwoblèm, anpi gen anpil moun k ap reyaji sou dosye sa, k ap mande pou lapolis kapab vin nan zòn nan pou wè kòman yo kapab mete men sou moun sa yo ki ta rive boule moun yo, pou yo konnen nan ki kondisyon yo boule yo a, èske yo te kenbe moun yo a prèv oubyen tou èske se yo te sispèk moun sa yo ki fè yo boule yo. Anbyen nou konnen se brigad li ye, donk èske y ap rive jwenn moun sa yo nou menm nou pa konnen, èske lapolis ap rete klase dosye a nou menm nou pa konnen, donk nou menm n ap chèche enfòmasyon pou n pote pou ou, n ap gade pou n wè kòman lajistis pral reyaji fas ak sitiyasyon sa, paske boule 6 moun avèk dife pandan se tan se akize yo akize yo, paske daprè enfòmasyon nou genyen se akize yo akize yo, yo pa kenbe moun yo avèk bèf, men yo fè konnen, kazèk la fè konnen bagay sa la ap repete plizyè fwa kesyon moun ap pèdi bèf epi lè yo leve lematen yo konn jwenn bèf la kòche nan jaden yo, yo jwenn san, yo jwenn po a atè epi vyann yo, yo al avè yo. Men gen enfòmasyon ki fè konnen gen anpil moun ki abitye fè sa, pote bèf la sou tèt al vann li nan mache piblik. Donk nou menm fòk yo mennen gwo envestigasyon pou yo konnen moun sa yo ki mouri a, èske yo menm yo te koupab nan kesyon vòlè bèf la oubyen èske yo pa koupab. Donk pou wè kòman lajistis kapab bay fanmi sa jistis li, paske si ke moun yo pa koupab, moun ki touye yo a fòk yo menm tou fòk yo peye pou sa tou, paske ou pa kapab ap detwi lavi moun konsa, paske bagay la li pa de fèt konsa. Donk nou menm n ap rete tann pou nou wè kisa sa ap bay. Nou menm nou sou kesyon ensekirite sa, ensekirite sa li menm li vin soti kounye a la sou tout bò, kèlkeswa sou faktè li ye a, paske yo rache moun, yo tire moun avèk zam, nèg ap vòlè bagay moun, moun ap kidnape moun. Donk kounye a finalman nou pa konnen kisa pou n pran kon, paske nou wè tout kalite move zak k ap fèt sou popilasyon an, tout kalite move zak k ap fèt sou tout moun k ap viv nan peyi a. Donk mezanmi, èske bagay la kapab rete konsa? Moun ap viktim pou moun. Kounye a la finalman tout moun oblije vin pè. Lè ke ou kwaze yon moun, ou tou prè pou touye l, paske ou panse li menm li kapab kidnape w, ou panse li kapab touye w. Donk kounye a la moun oblije ap mache ak kè sote. Donk lè moun nan kwaze yon moto, li prèt pou pete kouri. Lè moun nan wè yon machin ap vini, li prèt pou pete kouri. Donk oblije fè popilasyon an vin vyolan anpil. Donk ou toujou mete nan tèt ou ke moun sa kapab fè w mal, anben ou tou prè pou fè l mal avan. Donk mezanmi, peyi a pa ka mache konsa. Donk moun yo oblije ap mache, yo pè moun, yo pè pran lari, sitou pou jan pwoblèm sa ye. E kounye a la bagay la se tout kote li ye, se pa sèl nan kapital la, se nan tout pwovens. Donk depi li fè yon ti lè moun prèske pa mache, e bandi yo menm yo mache sou moun tout lè, kit li lajounen, kit li nannuit, e anpil move zak k ap fèt, anpil moun yo ap kidnape, yo pran plizyè moun deja, sitou yo pran yo lajounen, e genyen moun k avèk inifòm lapolis sou yo. Donk sa vle di tout kalite moun ou vin oblije pè, tout kalite moun ou kwaze sou wout ou. Kounye a moun pa ka mande moun woulib ankò, moun pa ka pale avèk moun ankò. Kounye a depi w soti, kè w ap sote, ak chak moun ou kwaze, ou oblije ap poze tèt ou kesyon, èske se pa yon bandi ou kwaze, èske se pa yon malfektè ou kwaze, èske se pa yon gang ou kwaze? Donk peyi a pa ka mache konsa mezanmi, fòk leta kapab pran responsablite yo, fòk lapolis kapab entegre, e nou wè gen yon divizyon k ap fèt anndan lapolis lan, donk tout moun prèske pran pozisyon yo, sitou avèk bagay Fantom 509 sa, avèk deklarasyon DG PNH sa li menm li fè a, kote li fè konnen polisye yo mèt pete bal depi nèg la ap manifeste, depi se polisye Fantom 509, anbyen yo konsidere misye kòm yon gang, kòm yon bandi, kòm yon malfektè, kòm yon nèg k ap bay peyi a pwoblèm, anbyen pou tire l. Donk bagay sa vin fè moun vin pi pè. Donk ou pa konn ki reyaksyon nèg Fantom 509 sa yo pral fè, paske se lòm yo ye tou. Lè ke yo tande DG a fè deklarasyon sa, pandansetan tout otorite apiye avè l, sitou premye minis lan apiye avèk deklarasyon an, prezidan an pa di anyen. Donk èske sa p ap mete nan tèt nèg sa yo, depi yo kwaze yon moun tou, kèlkeswa si se yon polisye li ye tou li menm, pou yo pete bal sou yo? Donk nou pa konnen ki kote peyi sa prale. Kounye a nou wè se pèp la k ap bay tèt yo jistis. Donk se pèp la k ap bay tèt yo sekirite. Kounye a la moun pa ka, leta pa ba yo sekirite ankò, lapolis pa ba yo sekirite ankò. Kounye a wè moun yo oblije ap mache a manchèt, moun yo oblije ap mache a rach, a kouto, a wòch nan men yo. Depi yo kwaze w, ou menm depi yo pa renmen fòm figi w, depi yo gade w yo wè w sanble yon enkoni nan zòn nan, anbyen moun sa yo prèt pou yo touye w. Donk kounye a la, si toutfwa. toutfwa yon moun ta ap mache, li anfouraye nan zòn nan oubyen li pèdi nan zòn nan, bon ou tou pè pou mande enfòmasyon paske yo gen dwa di se bandi ou ye, ou se toutè ou ye, yo touye w, donk peyi a pa ka mache konsa, ou oblije vin fè tout moun pè, donk jiskilè peyi sa ap rale yon souf, jiskilè moun ap kapab rantre nan peyi sa pou vin envesti, jiskilè dyaspora ap kapab rantre nan peyi sa pou vin envesti, pou vin wè fanmi yo, pou vin wè kòman yo kapab devlope peyi yo, jiskilè moun ap mache lib e libè nan peyi sa, donk nou menm nou pa konnen, n ap mande pou leta kapab pran responsablite yo, paske jan de zak sa yo k ap fèt la, li pa bon pou sosyete a, li pa bon pou je moun k ap gade, li pa bon tou pou etranje k ap gade nou mal tou, donk paske nou fè plizyè bagay deja kote yo menm yo gade nou mal, donk fòk leta kapab repanse bagay yo pou wè kòman yo kapab mete sekirite nan peyi a. Donk mezanmi n ap retann pou nou wè kijan bagay sa ye paske bagay la li vrèman konplike pou wè pou yo rete konsa pou yo ap rache moun mete dife sou moun pandansetan se akize yo akize moun nan yo pa gen okenn prèv donk malgre bagay la ap pase nan sosyete a vre malgre bagay la ap pase nan zòn nan vre kesyon vòlè bèf sa kesyon touye bèf moun sa kesyon pran bagay moun sa donk mezanmi ou pa kapab rete konsa pou ap akize tout moun chak moun ou kwaze nan zòn nan pou n ap fè brigad leswa pou n ap veye moun donk kounye a la moun pa ka mache. Donk bagay la li vrèman konplike nou menm se sa nou te pote pou ou se dosye kote moun Leyogàn mezanmi yo fon brigad nan zòn Petite Rivière seksyon kominal de Leyogàn anbyen yo menm nan brigad sa kote yo mete men sou 4 moun anbyen 4 moun sa yo anbyen san poze kesyon mezanmi yo te akize moun sa yo de vòlè bèf anbyen yo te kwaze yo nan nwit anbyen yo mete dife sou yo yo boule yo antre dimanch swa pou antre lendi maten anbyen Nan menm kondisyon sa anbyen gen 3 nèg ankò ki t anndan yon machin, moun yo ta vle di ke se yon plak ofisyèl machin sa gen, donk nou menm nou pa gen enfòmasyon, nou pa gen nimewo plak la, anbyen se pèp la, se popilasyon an ki bay enfòmasyon ke se yon plak ofisyèl, anbyen yo menm yo ta mete dife sou moun sa yo, boule machin nan, boule 2 moun ladan epi yo kenbe youn yo bat li, donk anbyen yo remèt li, lè lapolis anvayi anbyen yo remèt li bay lajistis pou lajistis poze yo kesyon pou wè kòman yo kapab jwenn rès yo oubyen tou si yo menm yo pa koupab tou, donk pou yo ka fè swivi sou dosye a, donk nou menm n ap rete tann pou n wè kijan dosye sa ap fini, kòman leta ap fini avèk dosye sa, kòman lajistis ap fini ak dosye sa, kòman popilasyon an ap soti nan doulè kesyon vòlè bèf sa, donk nou konnen peyizan yo se byen yo tou, donk mezanmi yo pa ka kite moun ap vòlè, kite moun ap kòche yo pou yo vann yo e peyi a chaje avèk gang, chaje avèk vòlè. Donk nou menm se sa n ap mande w, se abòne avèk chanèl la, pataje videyo yo pou nou, like yo, kite kòmantè pou nou, pale avè n nan kòmantè, ou menm ki gon bagay ou ta renmen ajoute, ajoute l nan kòmantè a nan pwochèn ribrik nou menm. N a pale sou sa pou ou, n a fè analiz sou li pou ou. Deja nou di w mèsi paske w chwazi rete tande nou.